yo pran Kolonbyen yo, yo lage tout chay yo sou do Kolonbyen yo. Mwen menm m konvenki ke ni Martelly, ni Ariel Henry gen ankò wi. On ekip mesye lan strikti phtk, yo tout ont contribué à l'assassinat de Jovenel Moïse. Roger Noelcius, c'est ce juge d'instruction qui avait décerné le mandat contre Jovenel Moïse. Kounye a sa w konnen yo fè? Léon Charles konn bagay sa byen wi. Yo mande Kolonbyen yo yon kout men lan kad egzekisyon manda a. Pase ban m di w, se prèske à toutes les heures du jour de la nuit que les parents des Colombiens nous appellent. Nou konn abitye al wè Kolonbyen yo lan Penitansye Nasyonal. Yo ban n tout verite. Yo mande yo antre ann Ayiti pou yo te vin ede egzekite manda damne sa a ke yo desène kont, ke Roger Noël, jij enstriktè Roger Noelcius te desène kont Jovenel Moïse. Kounye a, lè Kolonbyen yo podyab yo parèt, yo konnen se kontribye yo pral kontribye lan egzekite yon manda, epi vagabon yo touye Jovenel. Se sa k fè senatè Jacmel la anraje lan dada m nan wi, kòman l rele a? Edo Zenny mande pou yo asasine m. Se piyay. Kounye a la, lè yo wè Kolonbyen yo pral rive pou egzekite manda, yo depatcha Jovenel Moïse. E atansyon, e je doute, je doute que l'ex-première dame Martine Moïse ne se soit pas impliquée dans cet assassinat. Ou konn poukisa? Ou pa wè impliquée dans cet assassinat. Ou konn poukisa? Ou pa wè Martine Moïse se sèlman lan dada Kolonbyen yo l tache? Li di yo, e pou yo kondane, men l pa janm vle ensiste sou Ayisyen k touye misye yo. E atansyon, ou konn sa k tris la tou? Bon tande mesye. Depi tann dat dosye sa a, nèg sa yo fèmen lan prizon. Omwens, fòk limyè te ka fèt lan bagay la. Martine Moïse tèlman pa vle limyè fèt lan asasina mari l, ou pa wè sa l fè? Dènyèman, elle avait demandé à ses avocats, bon, elle avait ordonné, permettez, elle avait ordonné à ses avocats de demander au juge de se déporter de la connaissance de ce dossier. Blokaj, lantè. Jouskaske avoka l yo di konsa ke si jij sa a, si jij sa a pa vle depòte l, on se rendra par devant la cour de cassation dans le cadre de l'action en récusation. Sètadi pou bloke dosye a nèt. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire clairement que même Martine Moïse ne voudrait pas que la lumière soit faite dans cet assassinat. Monchè, ban m di w, mwen menm, daprè, fò m di w gen lòt moun ki te enplike lan asasina Jovenel tou, ki te vin lan kabinè m wi. Gen gwo towo ki enplike lan asasina Jovenel. Gen gwo anbasad wi ki enplike lan asasina Jovenel Moïse. E pa m konnen. Non, anbasad sa yo twò gwo monchè. Ou konnen m poko gen, se gon sekirite m ap chache m poko jwenn. Paske paran Kolonbyen, m di al dèyè yo, al dèyè sekirite, al dèyè moso sekirite lan men Wo Komisarya Nasyonzini. Gen de bagay ki pou di. Gen gwo anbasad ki enplike lan asasina Jovenel Moïse. Men kounya, yo pran Kolonbyen yo, yo lage tout chay yo sou do Kolonbyen yo. Mwen menm m konvenki ke ni Martelly, ni Ariel Henry gen ankò wi. On ekip mesye lan strikti phtk, yo tout ont contribué à l'assassinat de Jovenel Moïse. Se sa k fè, byen ke m ta renmen limyè fèt wi, men li difisil. Malerezman patizan Jovenel yo, yo pa konprann sou ki ang pou yo mennen batay la. Yo kite yo fouvwaye yo. Dayè m wè gen kèk se lan kò m yo tache, sa m ye podyab. Mwen menm je voudrais que la justice soit faite. M ta renmen limyè fèt. Ke w vle l, ke w pa vle l. Se te yon gason, se te yon jenn gason l te ye tou. Ou konprann sa m di w la? Si yo te ka rantre kay misye yo manje l konsa, yo ka tiye nenpòt lòt moun konsa. Men atansyon, trafikan dwòg yo, trafikan minisyon yo, trafikan zam yo, anpil ladan yo ki se de delenkan phtk, yo pa vle limyè fèt. E m panse m ap fini nèt pou m di w, ou wè pou limyè te ka fèt nan dosye sa, fòk Ariel pa ta la, fòk Martelly pa ta gen posibilite pou l nonmen prezidan, premye minis, sètadi fòk yo ta debarase tout ladministrasyon piblik la, tout jistis la ke w ap gade la, trè byen tout sistèm nan de mesye phtk sa yo, e se sèl kondisyon sa ki pou ta fè limyè fèt podyab. Yon bagay nou ta swete an favè de Jovenel Moïse. Malgre m te konn pale, li pa t konn tande m. Bon, monchè, èske, ou wè kesyon sa w poze m nan la? La question est à la fois intéressante et insidieuse. Est-ce que nous allons obtenir la libération des Colombiens? Ban m di w, ou wè dosye kolonbyen sa yo? Monchè, je ne suis pas inquiet. Je ne suis pas dans l'anxiété. M pa pè non. Mais cependant, vous savez, il faut prendre des précautions. Paske lajistis disfonksyonèl, pa gen jistis. Lapolis, lapolis podyab pè pase sourit. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè dosye an ti jan an sispan pour le moment. E èske Jovenel te gen patizan? Je ne sais pas. Èske l jwenn sipò madanm li? M pa konnen. Men, fò m di w, ou wè sa m te vin fè la? Que Dieu m'entende. Si 11 novanm 2022 a, pa t gen zam ki te rale la, Martine Moïse pa t voye avoka l yo, je vous donne la garantie que nous parviendrons à obtenir la libération des Colombiens. E pa la devan jistis ayisyèn nou t ap lage yo non. Nou ta pral lage tout pa devan lakou entèramerikèn dè dwa de lòm. Nou t ap montre ke jistis la pa travay. E atansyon, kou la t ap lage yo wi. Kou la t ap lage yo paske ou pa ka kenbe yon moun nan prizon pandan 2 zan, 3 zan, san w pa janm vle, san w pa janm vle jije l. Donk se sa m te gen m di pa rapò a dosye kolonbyen yo. Dosye a la, n ap fè yon ti tann. Mèsi. Yeah.